Lè m te rape pwojè sa a an 2001, m kòmanse ekri l, m te gen anpil zanmi, zanmi pwòch mwen, m ap pase de nwi san somèy, n ap mete bèt atè, epi nèg yo di, Jovenel, ou fou wi, kòman ou konprann ke w ap pale de bagay sireyalis pou Ayiti? E an 2003, lè m prezante pwojè a nan Leta premye fwa, nèg yo te gen rezon. Non, yo gen rezon pliske premye moun m prezante pwojè a nan Leta, l di m, monchè, bagay sa a, m pa menm konprann sa w ap di a la. Pou w konprann, men fò m di w sa, epòk sa a, mwen panse ke moun sa yo te gen rezon, paske pwojè a se yon pwojè m te konstwi sou le code des investissements. E code des investissements an, se te yon lwa ke mwen menm mwen te gen chans patisipe sou minis Théard, ki li menm te minis komès, ki te gen de vizit ke l te fè atravè 10 depatman peyi a pou te vin pran doleyans nan men manm sektè prive peyi a. Mwen menm, se te yonn nan moun ki te travay sou les zones franches. Dayè, se te yon bagay fitiris pou epòk la, pou t ap pale de zòn franch, zòn franch agrikòl an 2002. E lè Code des investissements, lwa a pase nan palman an, an 2002, ou pa bezwen mande l fre. 2003, m parèt avèk yon pwojè, m di, men ni, nou ka kreye yon zòn franch agrikòl, men, bon, nèg yo pa t konprann anyen ditou. Menm prezidan Aristide nan epòk la, m pa t menm ka wè. Sa vle di m pa t gentan wè l, pwojè a, yo te voye l nan poubèl. An 2005, mwen retounen nan gouvènman prezidan Boniface. Wi, avèk premye minis Latortue. Monchè, m pran yon fen de non resevwa. Prezidan Ki koze bannann w ap vin pale? M pale de bagay 1000 ekta tè, bagay ekspòtasyon, m pran yon fen de non resevwa. Gouvènman prezidan Preval, monchè, m te gen yon, se pou m di l, mwen te gen yon pi bèl antre. Te gen minis agrikilti a nan epòk la, se te minis Johanna. Monchè, misye te ban m yon bèl antre, pale, nou dyaloge sou pwojè a, de bagay konsa. Men menm mwen menm, mwen pa t rann mwen kont kisa k fè misye nan epòk la pa t ka menm avanse. Mwen vin rann mwen kont de tout bagay yo se apre pwojè a fin fèt. Èske nou konnen nan lwa sou zòn franch yo, sou kòd dè envestisman an, ministè de l'agrikilti pa enplike nan 8 ministè ki siyen? Sa vle di pou jwenn yon zòn franch agrikòl, ministè, minis li pa gen yon mo pou l di. Tutèl la, li pa gen yon mo pou l di. Sa vle di se yon kontradiksyon enòm. Sa vle di ke lè prezidan, gouvènman prezidan Preval lan pase, nou fè 5 an ap fè lòbi, sa pa mache. Epi, monchè, en 2011, j'ai eu la chance de rencontrer le président Martelly à Belo le 12 novembre 2011. Se lè sa a nou lye konesans. Epi m ap pale misye de pwojè a. Misye di, men monchè, bagay sa se yon gwo bagay. Mwen menm se nan gwo bagay mwen kwè mwen menm. Se a se moman la epi m wè gon deklik ki fèt ant mwen menm e misye. Koneksyon an fèt. Koneksyon an fèt. M di, bon, men misye di ke li kwè nan gwo bagay, mwen menm se nan gwo bagay sèlman m kwè. Epi nou pale, nou fè prèske nwit la ansanm ap pale de pwojè a. Men ou konnen, yon prezidan de la Repiblik rete yon pèsonaj ke moun pa wè fasil. Fò m di, antre 12 novanm 2011 e 28 mas 2013, nou pa wè. Mwen fè 2 zan m ap chèche prezidan, m pa janm wè l. Paske malerezman, pa respè, m pa t mande prezidan telefòn li. Wi, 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 wi. Ou konprann? Epi nou pa t pataje telefòn. Men m fè 2 zan, men m vin rann mwen kont, lè m vin rankontre prezidan le 28 mas 2013, prezidan te fè 2 zan ap chèche m tou. Tou, ok. Mwen fè 2 zan ap chèche l, li fè 2 zan ap chèche m. Epi, monchè, pou listwa, pou laverite, misye rele m nan telefòn, mwen te sou wout, m prale nan Nòdwès. Epi misye di m, monchè, m bezwen w fò w vin nan palè kote m kounye a. Kounye a, what? M ap pale de 28 mas 2011. Ou fè yon U-turn. Fè yon U-turn. M pa bezwen mande, m di, waw! Si misye di m fò m tounen. Lè m rive nan palè, mwen jwenn elikoptè kanpe, minis agrikilti misye a ki te Thomas Jacques, minis komès la ki te Wilson Laleau kanpe. Misye di, mesye, n ap monte elikoptè yo, nou pral wè paske jenn gason sa, misye pa fou. Sa misye ap di m nan son bagay, se pou nou wè l, pou nou konprann li. Paske mwen menm, mwen fè 2 zan m ap chèche misye, m pa ka jwenn li. E mwen jwenn misye jodi a, m met men sou li nèt. M p ap kite ke bagay sa a, li pa derape. Misye pran elikoptè li, li vole ansanm avèk mwen. Epi dwòl de koyensidans, se te yon jou mèkredi. Chak mèkredi, fò m di pwojè a, li monte avèk yon federasyon dasosyasyon peyizan ki. Donk ou te kòmanse kanmenm? A la men, wi. O wi, o, m gentan mete, m gentan defriche 50 ekta tè. Paske tè yo se tè Leta. Men ki gen peyizan sou yo. Sa vle di pèsonn pa ka vin monte sou yo si peyizan yo sou yo pa, si yo pa ba w pase. Mwen menm a la men, m kòmanse depi 4 an. A, depi 4 an, m kòmanse chak wikenn, m Pòdepè, m Okap, chak wikenn. Sa vle di kòmanse ap travay, ap dechifre. Donk sa vle di se pa t yon bagay ou te vle di ban mwen pou m al fè. Sa vle di men sa m ap fè, ban mwen pou m fè l pi gran. Vwala. Se egzakteman sa. Epi, lè elikoptè a ateri, drôle de coïncidence, nou desann, nou jwenn plis de 1000 moun sou teren an, manchèt a la men. Ap travay. Ap travay, epi se yon konbit, paske mwen bliye si se chak mèkredi mesye yo te konn fè konbit. Epi, prezidan an desann, li jwenn yon sòt de kontrebas, nèg yo ap jwe, nèg yo ap bwè tafya yo la, y ap chante, manje ap fèt, epi nèg yo te gen yon mikwo bwa. Prezidan, pap, li pran mikwo bwa a nan men nèg ki t ap chante a. Misye kòmanse chante, se lè sa m rann mwen kont ke prezidan Martelly konn tout mizik rasin, tout mizik peyizan. Peyizan, misye ap chante, misye sye. Epi se 45 minit apre, Advance misye vin parèt. Sa vle di nan mitan raje n desann, pa gen pèsonn. Pèsonn. Epi Advance misye vin parèt apre 45 minit. Epi nèg yo ap, paske misye nan mitan peyizan. Peyizan kole sou misye, yo pa menm ka fè diferans ant peyizan e prezidan. Mwen menm prezidan, de minis yo, tout moun, pa gen moun ki ka di men kiyès ki minis, kiyès ki prezidan. Mesye, m pa bezwen mande w, sekirite prezidansyèl panike. Nèg yo pouse, pouse moun epi gen yon peyizan k tonbe, monchè, prezidan an te fache anpil. Di mesye, m gen prèske inèdtan la, si m t ap mouri, moun yo t ap gentan tiye m deja, gade volim manchèt ki nan men yo. Ou konprann? E fò n rann nou kont peyi sa a, se peyi sa n ap gade la, se yon lòt peyi ke l ye. Gon lòt peyi k ap viv, ke n ap viv nan Pòtoprens, men sa a se yon lòt peyi. Fò n aprann kòmanse wè peyi sa a. Se pa pou n gade peyi Pòtoprens lan sèlman, peyi vil yo, peyi seksyon kominal yo, peyi pwovens yo. Epi, monchè prezidan chita sou yon moso, sou yon rasin, yon pye monben ke n kite anndan jiskaprezan, pou listwa. Epi, misye di Jovenel, m te konprann ou fou, ou pa fou. Di m egzakteman, ban m plan an, paske di m sa w bezwen fè a vit, sa w bezwen. M di prezidan m bezwen 1000 kawo tè, m bezwen akonpayman paske m ap travay ak FDI depi 2000. M se kliyan FDI e m se yon bon kliyan, m peye. Lè m prete m remèt. Men FDI s on antite otonòm de Leta. Mwen ta renmen yon akonpayman pou ke agrikilti a ka jwenn lajan prete. Sa vle di nan pwojè sa pou nou ka jwenn kòb prete epi pou nou kapab jwenn tè yo nan men Leta pou nou kapab monte premyè zòn franch agrikòl la. Misye di, mesye, rele minis finans lan. Menm kote a minis agrikilti a, minis komès lan ki te la rele minis finans lan anvan. Li pa jwenn li. Epi minis agrikilti a rele l jwenn li. Prezidan an bay dè enstriksyon. Li mande m, èske plan, èske pwojè w la, plan dafè w la, sa w t ap pale m de li an pare? Monchè, mwen m li toujou nan valiz mwen, e Carel. M ale nan elikoptè a, fap m rale l, m di prezidan men li. Misye di, a! Plan dafè w te gentan la? M di wi prezidan. Li di men ok, bon. E ou pral antre Pòtoprens, ou pral nan ministè finans, y ap afème w tè legalman, sa, tout sa pou fè. Si se ministè finans, tout lòt ministè ki gen pou fèt kounye a, mwen menm avè w, pa genyen distans ankò. Men telefòn mwen, mwen pa vle w pase pa pèsonn pou jwenn mwen. Rele m dirèkteman. Rele m dirèkteman. Se le 28 mas 2013 ke relasyon sa a, ki te kòmanse le 12 novanm 2011 lan, li derape e depi se jou mwen menm a prezidan Martelly nou pale chak jou. Pa janm gon jou. Menm si misye, pa egzanp, yon lè m sonje misye Bèljik. Epi misye rele m, misye di m, kòman bagay yo ye, kòman m ap degaje w, tout bagay anfòm. Monchè, m di prezidan, tout bagay anfòm. Misye di m, m gon pwoblèm avè w. Ou pa janm, m pa janm rele w, ou pa di m tout bagay anfòm. Mwen menm pa tanperaman m, m se yon moun ki pa janm pale de pwoblèm. Non, se solisyon. Se di, paske si pwojè an, misye li fin bay tou sa politikman, m pa wè rezon m ap di l ke gen pwoblèm. Si w gen pwoblèm. Mwen m ap, w ap jere tout sa ki. M ap jere.